pourrait bien arriver dans la réalité. Dune, depuis qu'elle a perdu sa mère, n'arrête pas d'être humiliée par ceux qui ne savent pas son importance. Ce sera un enfer d'arriver à la maison de Mara, qui a été toujours une grande peste dans la vie de ceux qui ne sont pas riches comme elle. Pourrait-elle supporter les humiliations de Mara? Aurait-elle l'accès de quitter cette maison avant qu'il ne soit trop tard? Respekte pèsonalite moun, une mini-série. Jezi. Pou jan m bezwen travay sa. Bondye w te di m w ap ban m travay la wi, 2020 an gentan pran m deja, fevriye a p ap pran m konsa non. Paske janvye sa m p ap jwenn chik. M sonje m te wè yon pankat la wi ki te di yo t ap bay travay. Ban m al gade. Kiyès sa k ap frape nan baryè a konsa? M al gade wè kiyès sa. Bonswa. Bonswa. Kiyès ou ye? Se yon pankat m te wè ki make la. Yo te di ke yo t ap pran moun nan travay. M pa konnen si plas la gentan okipe. Bon, manman m te di m li bezwen yon sèvant, m pa konnen si w ap dakò. Bon, m pa konnen non, m ap gade pou m wè kòman sa ye, pri a tout bagay nèt epitou. Apre sa, w a di m kisa k ap nesesè pou mwen. Men m pa wè w sanble avèk yon sèvant. M al nan travay, se m ap chache yon travay la menm, m pa wè nenpòt jan. Ebyen, antre non. Hey! Leve, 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 leve. Sa chèz sa yo pou moun lakay mwen. Ou wè sa konsa? Sa se pou moun lakay mwen. Men men la pou chita sou ti chèz sa. Mwen ale, chita la. Kòm m wè se sou talon ou vini, kòm moun ki vin chache travay kay moun, m ap ba ou yon sandal pou met nan pye w epi pou tèt ou. Nou p ap pran moun isi an pou ap travay avèk cheve yo san mare. M ap ba w mouchwa pou mare tèt ou epi m ap ba w yon ti rad. Ou konprann? Ti rad sa m pa konnen lè w gen tan w a chanje l. Se avè l w ap itilize. Epi tou, m gen yon gran sè m la. Se li menm, manman m pa la, m p ap ka prezante w manman m nan moman, manman m nan vwayaj. W ap tande sa m ap di w lan? Epi tou, mwen menm se madmwazèl, w ap rele, met madmwazèl devan non. Epi tou, lòt bagay ankò, bon, mwen wè sa m ka chanje nan mwen menm. Madanm, ou poko pale de kòb la non. M ap pale de li, se pa de koupe m nan m ap pale. E m ap rele gran sè m nan pou l moutre w kay la, paske mwen m p ap pran nan sèvis sa, m ap moutre w kay. Se sèlman sa, epi tout pou kòb lan, n ap ba ou 1200 riyal pa mwa. Li bon pou ou? Li dakò, sa m p ap ka fè dòmi leve non madam. Ou p ap ka fè l dòmi leve? Kisa w di m pa tande? M p ap ka fè l dòmi leve madmwazèl. Ebyen ok. N ap mete 50 riyal sou li. Ah, yon lòt bagay mwen te bliye ankò. M pral leve la, m pral chache sandal yo pou l ba ou pou k al chanje yo. Epi tou, w ap trete tout moun nan kay la byen menm jan w trete m. Tout moun se madmwazèl, tout moun se mesye pou ou. Epi lòt bagay ankò, lè gen moun ki vin la, ou menm se kuizin nan pou ou. Epi tou gon kote dèyè a la ki gon ti chanm, m pral moutre w ti chanm nan pou w ka dòmi. E, gon bagay mwen te bliye mande w. Ki jan non w rele ankò? Non m se Jude, madmwazèl. Kòman? Pa bliye mennen machin nan nan garaj la non. Non pa m se madmwazèl Mara. Ou tande? Ebyen ok, madmwazèl Mara. Repete pou m tande. Madmwazèl Mara. Ebyen ok. Madmwazèl Mara. Epi tou ou mèt leve wi talè. An premye m ap rele sè m nan pou l ka al chanje w, pou l ka vin moutre w kote. Rose? Rose! Vini m prezante w sèvant lan non. Dakò. Sèvant madam. Wi, sèvant. Madam e June m rele wi. June. E w ap oblije dekwaze pye w wi. Bonswa. Bonswa madam. Kòman w ye? M byen e ou menm? Kòman w rele? Sista chita nan plas mwen, m ap vini. Sa ki w tris konsa? M rele June, ou konnen se sitiyasyon peyi a, sitiyasyon bagay yo ki fè m oblije konsa. Yo mèt mete w alèz paske m panse sè m nan kòman l trete w menm? Men jan m wè l ta akeyi m nan, si l ta akeyi m byen, m pa kwè m t ap konsa non. Men se tanperaman l, ou pa bezwen okipe l, poukisa sandal sa atè a la menm? Se li menm ki ban mwen l pou m mete. Tèt chaje, ou pa bezwen okipe l tande, se konsa l ye, se yon timoun konsa l ye, se konsa l konpòte. An palan de sa, ann ale m ba nou tou kay la. Mèt pran bagay li yo, ann ale. An palan de sa, al depoze bagay ou yo la avan, aprè ou mèt swiv la dirèk, al depoze la, aprè m ap kontinye montre w bagay yo. Ou mèt vini la, kòm m panse ou konn bagay sa yo, sa e lavil veso, sa e recho an, tou sa, epi vini montre w toujou, vini montre w chanm yo, la se chanm. Amiga! Kòman w ye? Sa fè lontan nou pa wè. Anpil tan vre. M vin dòmi anvan jodi a, rèd valiz mwen nan machin nan. E vre, epi antre nou pitit. Chita. Pitit, kòman w ye menm? Pale. M anfòm, m anfòm. E ou menm, kòman w ye? Mwen byen. Kòman mennaj ou a ye? Li byen. Woy, sa k pase menm? Tann dat m pa wè w. Ah, ou konnen, travay, travay, nou pa gen tan, youn fakilte, etsetera. Se pa fòt mwen. Hey! Ou konnen pitit manmi m nan travay kounya kay pou mwen? Vrèman? Wi, kounya e mwen k chèf. Santi m fyè, ou konnen lòt sè m nan la li menm e ti levanjil, ou konprann? E vre? Ebyen, kounya e ou k fè tout travay nan kay la, sa vle di ou lave veso, m konnen ou pa janm konn vini fè bagay sa yo. Ou wè m sanble a yon moun ki ka fè bagay sa yo? Ebyen, kisa w fè? Ou pran mòd? M gon dam ki fèk vin la, ki fèk antre la, ki te bezwen travay. Kòm manman m te di l bezwen travay, m ba l yon ti djòb. Pitit, m gen, apre sa m pral prezante w li. Vrèman? Se li menm ki sèvant nan wi. Vrèman? Bon, e poutan, e pandan nou la li vin ap siye la. Ey, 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 m pa di w lè m gen vizitè la se nan kwizin nan pou. Men madam depi maten ou chita nan, ou chita. Depi, oh, sa w vle m fè la pou m vin ede w lim pat ou? Ah! L ap bat ou wi. Mezanmi, lè m di w sa sèvant sa pa respekte m menm non. M gen la chache yon lòt sèvant paske sèvant sa fè m pale twòp. Ou fèk vini, ou gentan ap fè bouch mwen pale konsa, e kwizin nan pou w epi m ap voye pousyè sou mwen. Men madam si w voye m ale a, vi m ou fini. Abe oke, si w bezwen ret nan ti travay la, pran kizin nan pou ou. Ou pa tande m di w pa sore nan kizin nan? Oh, men sèvant lan ap bat mwen. Hey!